Lè Satan wè tout zanj ap admire l, olye pou l gade Bondye ki kreye l la, si w li nan Ezekyèl 28, w ap konprann sa m ap di w la. Li di Satan, ou te la ann Edenn. Ou te anviwone avèk tout kalite pyè presye. Li di de bagay ekstraòdinè, ou te dans la gloire, dans la présence de Dieu. Li di jiskaske ou menm ou tounen pwòp rega vè ou menm ankò. Sa ke w te dwe bay Bondye, ou tounen l vè ou menm ankò. Frè m, ou pa santi lè w kòmanse gon talan, ou kòmanse pran stil oubyen ou pa wè sa k pase legliz? De moun k ap chante pou Bondye, de moun ki nan depatman de la mizik, kan Dye kòmanse leve yo an diyite, yo bliye Bondye. Se menm bagay Satan k ap pase. Se pa anyen ankò non. Se nivo de glwa. Paske chak ministè gon glwa ki akonpanye l. Chak ministè gon popilarite ki akonpanye l. E si ou pa ka jere popilarite a, pou w konnen se Bondye k kreye w, ou pa plis ke Bondye. Menm si moun leve w, menm si moun mete w a la hotè, men ou pa janm plis ke kreyatè a. Moun ki kreye w la, ou pa plis ke li. Ebyen, mè byeneme, Satan kòmanse fè gwoup avèk lòt zanj yo. Nan Ezayi chapit 14, ka mete vèsè sa pou mwen, Ezayi chapit 14. Alelouya. Apati de vèsè 12. Men kisa Satan kòmanse panse. Te voilà tombé du ciel, astre brillant, ann nou li ansanm. Fils de l'aurore, tu es abattu à terre, toi le vainqueur des nations. Ann ale. Tu disais en ton cœur. Ki kote l di sa? Anpil moun ki la, nou pa di anyen a bouch nou, men kè nou ap di anpil bagay. Akoz de ti kapasite ke w genyen, se w pi konn pale pase m. Frè m, se lavi. Ou ka pi konn pale ka pase m. Ou ka pi byen edike ke mwen. Se lavi, se konsa li ye. Nou gen 5 dwèt, chak gen yon longè. Èske yo gen pwoblèm a lòt? Se lavi. Li di, tu disais en ton cœur. Konbyen moun k ap pale nan kè yo? Konbyen moun, kisa w ap di nan kè w? Frè m, pa gen anyen ki kache pou Letènèl. Kèlkeswa sa ke w ap di nan kè w, Bondye konnen l. Li di, tu disais en ton cœur, je monterai au ciel. Je lèverai mon trône au-dessus. Au-dessus kisa? Au-dessus.